Kiyès vini? Ki nonm ye la, frè? Dlo m t ap dekale la. Ah, m t ap jwe yon bagay la. Mwen, m gentan oke mwen menm. Mwen gentan la. Wè mwen, pou mwen menm, misye gentan mouri. Tout bagay ap. Mwen kòmanse kriye pou matlo la. Bon, e fanm nan m bezwen, w ap vini, w ap pale. Ah, men kòmanse kriye pou matlo la. Monchè, nan tout nan gen de frè m. Se di n ap fè yon bagay la, vini sa, sa se bagay la. Ou gentan vini, papa. Non, ou di pa m kite, m kite. Men ou di nan lari, ou di pa m kite. Ou konn tifi sa, tifi sa m pa ka konprann li menm, fò ta gen yon kòl li nan bouda nèg la, ou menm. Fò l kole la. Oh, Thérèse, ki bò w pral la? Oh, sa gen w mache vit konsa a? M t ap chèche kote. M te kite l lakay la depi maten. E antre m ap antre la, wi. Wè, wè. Silvouplè, wè, wè, wè. Sa w gen la? Li gentan sòti. Non, sa vle di depi maten m sòti. Wè, wè, anben, ou ta sipoze gentan kouri antre lakay ou, men silvouplè, silvouplè pa kite m sòti, paske sòti. Sa l ap genyen? M fè w vye bifo pou jwèt. Wè, pa kite sòti jodi an non, m mèt kouri ale vre. Ou serye? Wi, silvouplè. Non. Kòman sa? Bon, m serye. Bon, bon, ou pa t sipoze ap mize konsa, serye. Oh, men manman antre. Men fè sa, fè sa rapid, si m kontre avè l, m ap desann pi ba, si m kontre avè l pou. Poko, poko. Ou te pa konn pale avè m konsa. Sûrement gen yon bagay. Epi depi maten m ap fè move, move, move vizyon. Epi tou m kite DS pou kont li. Bon, dakò. Sa m ap fè la? Pa m pèdi tèt mwen. Lakay mwen m prale, m ap swiv ide. M pa menm santi kò m menm, m pa menm santi m ka mache non. M oblije ekri papye a pou m eksize Wedou but m pa konn si Felanti ap bay li mwen non. Oh God, m swete ke Fefe jwenn li pou l bay, pou l bay lèt lan. M oblije ale. Poukisa m oblije santi m pa alèz? Poukisa m oblije pa alèz? Èske se paske m pa di Wedou kote m fè? Byen ke m eskize l, but m espere ke Felanti ba li lèt lan mwen. Poukisa m oblije santi m pa alèz? Oh mon Dieu, antouka. Ou fè sa yo menm. Mwen si m di w m gen pasyans epi enpasyans baz. Oh. E sou do m ye la wi frè. M t ap tann ou lontan la. M t ap tann ou la menn pou nou ou ban nou kout sa menn. Pa gen kanpe non. Ale. N ap mete m sou mesye an ale. Non, kat komisè kè poze mesye, komisè fè tèt cho tou pou l ale, nou konprann tou prese pase w la. E sipriz nou pral fè w wi. E menm pou n al fè w sipriz la menn, ann ale menn. Misye konn bò lòlò. Wi, epi l gentan sonje la wi. Ti kòl li a pou kole, pou kole nan dèyè l, e ti kòl li a. Ann ale papa. Sa fè w mal baz. Ann ale frè m, ann ale. Sinon w pral di ekri m ekri wi. De sa m sot wè nan rèv sa mwen, sa fè m pa alèz. Ta swete m se bon bagay sa. Eh. Oh. Ou antre lakay ou. Dezole. DS gentan pati. Li t ap di m sa bon. Men sa l kite. Sorry babe, because m sòti m pa di w, byen ke se pou la premyè fwa ke m ap sòti mwen pa di w kote m fè. Mwen ekri sa kite pou m espere ke w va padone m. Je t'aime. Sa vle di nou pa jwenn? M pa jwenn non. Si e legliz ou konn ale, kòmanse pran ti jenou, met atè pou priye. Oubyen tou syèl ou konn sèvi jete ti dlo pase atravè de sa mwen nan vizyon sa mwen de sa m soti la wè. Kòman kòman sa? Bon. Kòman la bon li pa menm rete. Epi li pa menm di m a kiyès l ap sòti, li just di m li pa rete men. Atravè de sa m wè, de sa m soti pa antre. Kòman sa? Kòman sa? Men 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 li ka pa menm vini an vi men. Oh, Wedou, fò w pran papye an. Si l pa, si l pa antre vre, li k ap konn soufri. Wi, Wedou, bon, sa w gen la? Fò li deplase, men pou ki sa w jete l? Se pa pou l te ekri l? An? Men fò w oblije pran l pou l te ekri l. Bon, si yon bagay mal ta pase l menm. Se pa sa m swete non. Si l ta pase, li k ap konn soufri, si l pa la. Bon, li plake l atè. Enben, w ap oblije antre lakay ou, pa ka rete. Antre. Priye, priye oubyen jete dlo. M pa konnen. M ale. Talè mesye, m pa konprann. Sa k pase? Ki wout n ap pale m la? E pa vyolans w ap fè. E pa mwen k ap mennen w? Ann ale frè m, nou pa diskite. Se paske ou menm. Ann ale, ann ale. Byen si m ka, ou panse m ka fè w. Tann nou prèske rive la tou. Wi, nou tann nou, nou prèske rive. Tann nou. Oh, oh. La nou k ap mennen w. Ou te di m konsa, sa l wè nan vizyon an se kòmsi DS p ap retounen. Epi l di m konsa l pa santi l byen, l ap fè rapid. Bon, m santi m flou. Kisa m pral fè san DS? Èske m ap ka viv san li? Se kòmsi m pèdi vrè sans mwen, m ap mache. M anraje, m pa konn kote m prale. DS se tout pou mwen. Kòman m ap fè viv? O Bondye! Ouf! Konsa wi wi. Ki misye gen anmède mouda m nan? E pa anmède mouda w non, e pa ou dwa panse. Ou prese. Se pa make m make m konta pou nou foun. Ale, ale. Mesye ale. Koute sou mwen. Koute, koute, koute. Lè yo di w Edou fache. Dou Edou, Edou ankò, Edou. Ange la mesye. Edou gen pwoblèm. Edou, Edou. Oh, oh, kounya. Abe Edou pa vle di a. A Edou la te wè ansanm. Mwen pa vle netwaye. Ok? Mwen netwaye. Wè la, n ap tou fini avèk misye la, pa gen mank la menm. Ou fè kou rate ou pral manje nou fè. Wè m di nou wè. Misye, misye, misye ki pou tèt. Tou fini, ann ale. E dyaspora li ye. Nou menm nou pa netwaye pye nou, men li netwaye po. Yes. Maken? Bliye nou sa, ale. Men Maken sa k pase w ak kouto? Avanse. Nou dwe avanse, fanmi. Ou mennen m la epi ou. Avanse. Men Maken men poukisa? Maken. Mete se kanpe mwen. Ap pase. Sa ou fè Maken? Sa ou fè Maken? Sa ou fè Maken? Kenbe kò ou pa la Maken. Kenbe kò ou pa la Maken. Sa pase. Mèsi paske ou te pran swen nou. Mwen pa sa w ap fè an Maken. Kisa lanmou ye? E pa sakrifis li ye? Nou fè sakrifis avè w. Nou touye w tankou kochon. E se yon di bwa kayiman n ap fè avè w la wi frè. N ap sakrifye w frè. Lanmou pa sa w ap fè a Maken. Kisa l ye? Sakrifis li ye. E pa fè ou dwe moun. M pa t gen le chwa ankò non. Ou serye Maken? Ou oblije mennen m la jis pou fè m mal? Ou retire m nan lari jis pou fè m mal? Ou pa tande pou di Maken menn. Hein? Manman. Konsye a tèt ou Maken. Sa w pral di Wedou? Hein? Kijan Wedou pral kanpe devan kadav mwen? Kisa misye ap fè devan la menn? E Bondye ye menn. Ou serye? Pou sa w retire m nan lari an pou te fè m mal? Men m pa ka. Sa pa di se mwen la toujou. Maken, wè, ou ka wè m gen difikilte pou m pa mouri an. E pa sa vrèman. Akoz de lanmou, akoz de lanmou m gen pou Wedou, m sou rezistans. Pou ki lanmou ou toujou? Maken, m swete ke ou pa kite Wedou konn verite a. Ki verite? Verite kisa? Maken, mèsi. Paske ou te retire m nan lari. Yo, an ale, an ale, papa. Kote apil literati sa la menm? Maken, mèsi Maken. Yo, mwen m te pa ka tande misye la ankò non menm. Mèsi pou kè Wedou brize an Maken. Wedou. Mèsi Maken. Wedou. Sur mon cœur, je écrirai ton nom pour que je pense à toi pour toujours. Mon véritable bonheur, c'est d'être avec toi. Et tu es l'amour de ma vie. Si un jour tu me demandes de décrocher, même de la lune, sache que je le ferai tout pour lui. Men sa k pase men m just ap li ti bagay lan epi l just tonbe epi men chire ankò but pa gen moun ki rale l nan men m pa gen moun la pou m ta di m pa wè moun nan men menm bon sa k pase konsa. Mwen wè Wedou wi. Sa w fè? Non, men afè. N ap pran fason ke nou pa sispèk nou. W ap retounen. M ap tounen. M ap tounen la. M tounen lakay mwen menm. Mwen ale. M te pou dwòg ou la menm. M ale. E se pa m bay 5 mwen sou mwen. 100, ti 400 ki te voye sou mwen. Pa gen pwoblèm. Anben, ale. Pita. Ala, men chire nan menm. Sa m ap fè kounya a? Se pa. Men sa se yon move sin sa ye. Hein, bon ke bon bagay nan men w chire, pa gen moun la, pa. Oh. Sa k pase w ap pale pou kont ou? Pitit, mwen menm mwen sezi. Sa m ap li, bagay la kole epi mwen just tonbe nan men epi. Sa sa ye la? Ou la pou kont ou? Oh. Wi, DS pase depi maten epi l kite sa mwen. Epi pandan m ap li la, l annik tonbe epi pa gen moun la, l just chire. Sa move sin. Depi w wè ke DS konsa fout pou kont li la, ou konn sa pou di. Ah, m pa kwè, m pa kwè. Pale w. M pa kwè. Èske li soti non, ou pa konnen? Non, but li pa ekri non moun nan sa epi m te kite l lakay. M pa p ba w manti, m pa p ba w manti nan, Nan sitiyasyon sa kounye a w ap di m DS ap twonpe. Ya, eskize wi, m ap koute. Kèk ban m di nou. Ya. Pase. Ki nèg medya sa yo konsa yo ye, tou ap voye mesaj ba yo, ba yo, ba yo. Ah, bagay sa m pa. Atann, atann, ok, ban m tande, ban m tande, ok. Medam e mesye, bonswa. Pran ti chèz ba nou paske gon tris nouvèl pou zòn sa. Jenòm sa n ap gade sou ekran la se yon jenòm ki mouri. Selon enfo ke nou jwenn, se yon jenòm ki t al benyen a madan yon nèg, nèg la jwenn li, li touye l. Selon sa nou jwenn nan kat idantite l, non l se Jedson. Ti non yo plis konnen bò lakay li se DS, DS Valide. Sa e non vagabond wi, non pou l al nan fanm moun. Men misye t chache lanmò a tou wi, alò l gen ti madanm li bò lakay li. Hein, li te ka pran ti madanm li al nan madan nèg. Bon, m p ap twò. Poko. Ban m tou tande m poko kwè, m poko kwè. Woy. Sa pa twò enteresan, ban m tou pran sa k pi enteresan yo. E daprè sa lapolis di, e ka kèk moun ki t ap fè vwayaj sou lanmè, yo jwenn li bò lanmè a, yo pa deside bay kò a. Sou lanmè? Yo di y ap fè antèman a 8 è 10. On moun ki kite 8 è 11 pou w lakay ou, ou pa nan antèman, ou p ap ka asiste l. Mezanmi e sa m t ap di, si gen plis bagay toujou m al la. Mezanmi, si gen plis la tounen toujou, n a vin bay rès nouvèl la. Bon, kèt, kè m fè m mal pou ti jenòm nan wi. Konn kote l fè. E si e nan madanm moun li mouri, gen madanm li lakay li, kè m p ap fè m mal, l ap byen mouri. Babay, a la pwochèn. Maken, èske e vre Maken, èske e vre? Tande bagay la pou wè, èske e vre? M pa kwè DS pa fè m sa, èske e tande l ankò pou wè. Èske e pou wè Maken? Wedou! Wedou! Sa k pase? M poko ka kwè bagay sa, Wedou. Sa w genyen? M pa vle m san DS. Ann nou antre, ann nou antre pou ka. Wedou, non! Pou ka, m la avè w. M pral pran pwazon tou. M pa dwe pran lari ankò non, paske m kite Wedou lakay pou kont li. Fò m, y ap fè manje. Kounye a w fou men. Oh. Kounye a, ou fin touye nèg la ou fou. Ah, monchè, e pa pwoblèm nèg la ki pran m. E la ke m ta antre nan lari a ankò la. Sa k pase menm? Kòman Wedou ap bouje avè w la menm? Ya m te wè l t ap kraze kò l nan antèman an la. M pa kwè manzè ko ka bon non. Non, men sèl sa manzè genyen, sèl dòl la li menm. Men li ap fè manje, li kwizine avèk ti romans ansanm. Ti romans non. Wi, man, sa fè sa. Men li pa vle m dòmi menm kote ansanm avè l. Sa k fè w pa ka dòmi menm kote avè l la? Fanm nan nan kay. Depi ou fèmen tout pòt ou ka dòmi menm. Ou pa gen kran? M pa konnen, m pa vle, m pa fòse moun. Se bagay tou di. Depi w di m manzè gentan bliye misye. Manzè, fanm engra wi. Li gentan bliye misye. Ya men m pa wè l fè okenn jès de sa ditou. Li ka plenyen tou ou pa konnen menn. Li ka plenyen kòmsi li kap kriye, kòmsi lè l ap kriye l pa kite w wè. Moun menm. Antou menm papa, sa w fè a mwen menm wi. Men sa, trè nòmal, trè trè nòmal. Trè nòmal, trè nòmal. Jere m tou mwen m pou ankouraje m menn. Wi m ap jere w, m ap jere w monchè. Ebyen, jere m menn. Gade w di m konsa pa pran pil tan m voye voice sa m annik fè yon ti tan. M voye. Lè di m 15 minit, 15 minit nan dirèk ou jwenn bagay ou vin jwenn ou menm. Sa vrèman cho la papa. M pa ka ret la ankò. Ou gen fanm kap mwen m pa ka ret nan solèy la avèw men lè manje wap fè. Menm manje wap bay moun lakay. Fè moun travay. Ou wè kiyès? Kiyès sa menm? Bon moun nan bare figi moun nan mande kiyès kiyès. Yo kiyès ou ye menm? Kiyès yo mande kiyès ou ye yo kwè. Zo. Zo. L ale, l ale, wi. Epi l ale kite yon bagay, wi, frè. Sa kite la? Se lè w ap plakèt kou, wi, men. Men bagay la, m pè tèlman m pran kou. Ouvè l non, frè. Pa bliye ou te kwaze avèk Sankè. Kè ki Sankè a? Ou nan misyon. Ou nan misyon. Kòm e ou yo di. E pa di nou non, frè m. Ou menm, ou menm, ou nan misyon. Ou nan misyon, frè m. Ou nan misyon, tande, frè m. Ou nan misyon paske mwen m pa ka wè figi nèg la, m pa ka nan misyon a moun m pa ka wè nan figi l frè m. Paske nèg la ka fin bat mwen la nan pita m kwaze avè l m pa konn si e li. Mwen m pa nan bagay sa mwen menm. Ou nan misyon frè m, ou nan misyon male. Sa misye gen la kòm moun pa batè sou kote w la? M ale tande papa. Yo, e pa patnè mwen ye menm. Sa misye gen la menm? Sa misye kòm moun pa batè sou kote w la? Se pa Mwen misye kòm m ka frape atè sou kote w la m ka frape l bò. Kounya ou nan misyon, ou nan misyon, ou menm, ou menm menm. Ay nèg la ka fin bat ou la byen bat baz, nan bat nèg la ka fin bat ou la pa konn si e li non frè. Nan pito kwaze avèl bal la men w pa konn si e li non. Ou pa tande kòman li ankò 100 kè wi frè. Yo, papa, ban m m al di yo la. Al di yo la sa frè m, mwen m pa avè w. Ou nan misyon tande frè m. Oh, sa fè. Ah, ou fin fè manje? Ya, mwen fini. M pran lari a, wi. Ou vle pa pran lari a. Kòman sa? Ou wè pandan m pran lari a, m kwaze avèk yon move je. Kòman move je? Nèg kagoule la, kò l vlope, yo. La, te kou m pa konn. Kòm nan peyi nou gen bandi mezanmi. Nou te an lapè? Sa k fè m plis mal la, nèg misye fin bat mwen, byen bat mwen. Li lage ti papye atè devan m nan. Lè m ouvri ti papye sa, mwen atè ladan l. O wi, m te kwaze avèk move kè, li gen move kè. O, nou nan misyon. Move kè? O o! Ebyen, ou an afè. Woy, men dèyè. La la pi fòl, o o. O, kote Déesse? Kilè son vizyon?